Antre nou. Avèk nou. Pou nou. Ruby, Ruby. I'm a lit kid beat. Si w wè nou la, se pa yon aza. Se travay, nou travay pou sa. Genyen k ta vle la, ki pa la. Genyen k pa konn te ka fè l, men ki fyè de nou e k ap aplodi nou la. La depi m ekri tèks sa, jodi a m chwazi di l pou nou. Dakò. Depi pwojè a kòmanse a. Anviwònman se sou tout eleman chimik, fizik, biyolojik. Men mwen chay inik, m chwazi dekri l nan fason inik. M reponn pou m di anviwònman m se fiti m e lavi m. Kisa yo ka ofri m an echanj de vi m? Èske m t ap konsome yon bagay rapid vit ki ka detwi n? Oubyen m te ka mande n kisa ki pi chè ke vi n e avni n? Si nou dakò manje sou fatra, ekskize m men konnen nou pran ranyon pou dra. Nou toujou pran pretèks se pa nou ki vin pou ranje peyi a. Men, si se pa mwen ou li yo nou, kiyès menm k ap vin pou ranje peyi a? Pou sa, nou souvan kite anviwònman peyi n a dlo nan je pou n kouri al viv nan youn etranje. M ta renmen konnen. Nan dizan ankò, kijan sa ap pi ye? Se depi jodi pou n konn kijan fiti n ap ye. Si sa bon lakay, nou p ap bezwen epapiye. Nou p ap bezwen zepòl etranje pou n apiye. Non, nou p ap bezwen zepòl etranje pou n apiye. Èske n te konnen se pa tout lè tèt ansanm la pou ranje? Paske se ak li, anviwònman m, nou te pete de grenn je l. Nou met tèt nou ansanm pou nou tout ap di chak koukouy klere pou je l. Men kisa sa twò itil li si l ap klere pandan l pa wè nan je l? Non l pa wè nan je l e n pa menm wè si l pa wè nan je l. Èske n te konnen tou nou pa manifeste volonte n? Paske konn travèse vag lanmè pou n ka konbat lamizè, nou konnen trè byen kijan pou n konpòte n pou yo pa depòte n. Sa tris. Fatra tounen adrès pou n pwoteje sante n. Domaj, nou manifeste parès. Anviwònman lakay, debwazman defini l. Nan boule kawotchou ak fatra, polisyon anvayi l. Men m rete kwè ke lespwa retni l. M chwazi pale paske m gen yon sikatris. Jistis a chak sitwayen menm jan avè m ki wè ka sa tris. E si anyen pa chanje, demen sa ka pi tris. Ma te vin chita devan pòt kay la. Lè n te jis jete yon fatra ou yon dlo santi nan yon rigòl. Sa pa t fini paske ti bebe lakay la. Se bouton ki te vin ap leve sou tout kò l. Kilè n ap sispann di, se sa tout moun fè, se pa fòt mwen mwen menm? Men, jiskilè n ap aprann wont nou menm? Nou pa sispann koupe pyebwa san kontwòl, kòmsi li te nòmal. N ap kreye ewozyon, prive n de bon jan van, n ap detwi n e fè pwòp tèt nou mal. Chak lè nou koupe youn, ann plante de. Ann pwoteje anviwònman n, ann chanje lide. M p ap pale ak kiltivatè, agwonòm, m ap pale ak nou tout. Paske travay la pa sèlman travay yo, se travay nou tout. Ann itilize tèt ansanm nan pou sa chanje. Wi. Sou anviwònman m, ann fon voye je. Paske l se fiti m, lavi m, e l se san mwen. Men chanjman sa p ap ka fèt san ou e ni san mwen. Nan dizan ankò, kijan sa ap pi ye? Se depi jodi pou n konn kijan fiti n ap ye. Si sa bon lakay, nou p ap bezwen epapiye. Nou pa bezwen zepòl etranje pou n apiye. Non, nou pa bezwen zepòl etranje pou n apiye. Mèsi.